Kòman yo di zèb an anglè, guys? Anhan, zèb, kote ou konn mache sou li. Tout moun konn zèb, yeah. Zèb. Kòman yo di zèb an anglè? Si w potko konnen kòman yo di l, abòne ak paj la, like videyo a, epi pataje l avèk lòt zanmi w yo. Zèb an anglè se. Grass. Grass. Nou tout la konn lalwa, kòman yo di l an anglè? Lalwa. Li bon pou anpil maladi, li bon pou fyèv, li bon pou yon pakèt maladi. Men li enpòtan pou nou konnen kòman yo di l an anglè paske nou ka rive nan yon makèt la nou bezwen achte l epi nou bezwen mande yon moun ki kote m ka jwenn lalwa la a. Men si w pa t konnen l an anglè, l ap difisil pou w di l. Vin aprann kòman w ka di l, abòne a paj la. Lalwa an anglè se. Aloe. Aloe. Lòt towo sa n ap gade sou ekran an la ankò se djondjon. Anpil nan nou konnen l, medam yo sitou konn fè manje avè l, fè bon diri, anpil bagay ak djondjon. Èske w te konnen kòman yo di l an anglè? Ann al gade kòman yo di l an anglè. Abòne a paj la guys, si w te renmen videyo a mete yes nan kòmantè a. Yo di djondjon an anglè se. Mushroom. Mushroom.